fè ke nou menm lidè, nou ka kanpe pou nou pale, paske pèp ayisyen te rantre nan batay konstitisyonèl sa a pou respekte dat 7 fevriye 2021. Pèp la te fè batay la, men gen anpil sektè, apa de sektè politik la la, sektè de lopozisyon, gen anpil sektè ki yo menm pa t pè pou yo te afime pozisyon yo. Nan sektè relijye a, ou te gen sektè pwotestan an, ki li menm te esprime l e ki, lòtrejou, vin rekonfime pozisyon l nan rekonèt ke 7 fevriye 2021 se dat fen manda a. Gen sektè katolik la, gen sektè vodouyizan. Apa de sektè relijye a, gen sektè sendikal yo. Gen sektè ki reprezante lansanm dè òganizasyon dè dwa de lòm e de la sosyete sivil, atravè Mèt Gédéon, ki te esprime pozisyon yo. Nou te di sektè pwotestan an deja, ki antre nan sektè relijye a. Genyen la kominote jiridik ann Ayiti, ki se la Fédération des Barreaux, ki rasanble les 19 juridictions, ki yo menm gen menm pozisyon e ki ale klè, ki pa pase akote, ki di konstitisyon an yo pa ka entèprete l de fason manda senatè, depite te fini e tèm manda yo te kòmanse avan, selon prezidan an, ki fè yo tout yo fini an 2020. Donk, pa prezidan an, li pa ka lòt jan, l ap fini 7 fevriye 2021. Se tout sektè nan sosyete a ki kanpe, ebyen ki te di dat fen manda a li rive. E se sa fè pèp la ki te mobilize, kontinye mobilize e ap mobilize jodi a pou demen, ebyen, fen manda sa a, li rive e ke 7 fevriye 2021 dwe kòmanse yon tranzisyon ki se la transition de rupture. Du côté de l'international, te gen anpil vire tounen. Te gen anpil nòt k ap soti, dè òganizasyon ki konsève dè tradisyon kote ke yo toujou alye a pouvwa, yo toujou rejte kòz pèp la. Ke se swa o nivo de l'OEA, ke se swa o nivo dè Nasyon Zini. Men sepandan, nou felisite jodi a ke o nivo di Kongrè ameriken dan sè de branch, ke se swa o nivo de la Komisyon dè Zafè Etranjè, le senatè Lee, ki rekonèt e ki di 7 fevriye 2021, dat Jovenel fini, e la Komisyon dè Zafè Etranjè ki li menm, dan sa konpozant total e antyè, ki konfime qu'une transition inclusive dwa kòmanse an Ayiti, kote ke pèp la l ap byen reprezante. Mwen kwè ke jodi a, soutyen kongrè sa a, nou toujou di ke kongrè pèp ameriken toujou rekonèt istwa yo avèk pèp ayisyen, e jodi a yo pa lage l. E pandan ke nou menm, n ap di madichon pou yon seri de òganizasyon ki pa janm kanpe bò kot pèp la, tankou OEA, ebyen nou di bravo pou Komisyon Afè Etranjè la, ki sinifye nouvo minis Afè Etranjè la pou ke yo pran lè dispozisyon. Men nou rekonèt se lit pèp ayisyen ki mennen nou la. E se sa fè nou menm kòm lidè nou ka pale, paske pèp ayisyen an te antre nan batay la. E jodi a n ap di pèp ayisyen an, kontinye mobilize. Opozisyon ki la jodi a, sèl opozisyon pliryèl, reprezante dan sè diferant kategori e ki la ki jodi a met tèt ansanm, paske nou remake ke si nou pa met tèt ansanm, pèp ayisyen p ap kontan, e se poutèt sa nou la a. E jodi a, mwen kwè ke, ebyen, yonn nan premye lidè ki pral pran lapawòl swit a miz an kontèks la, se Serge Jean-Louis ki reprezante FND e don nou salye arive a. Nou salye w, senatè. Gade, m p ap pale anpil la. Jodi a, se pou la premyè fwa, o nivo de lopozisyon an, n ap bay konferans de près e ou wè tout dirijan yo kanpe. Solid. Sa siyifi nou prè pou n al asime responsablite nou o depa de Jovenel Moïse k ap konfime demen maten. Jodi a, Senatè Youri sot pale, li enimere diferant antite o nivo de la sosyete ayisyèn, diferant enstitisyon. An dotre tèm, tout le kò sosyal ayisyen rekonè la fin du mandat de Jovenel Moïse. Pa genyen diskisyon sou sa. pèp ayisyen vote konstitisyon 1987 la, li te rekonèt de grann fòs ame, lame e lapolis. Wòl mwen jodi a nan konferans de près la, se pale rapò pèp ayisyen e polis la. Tout polisye yo, se anndan pèp la yo soti. Se pitit pèp la yo ye. Jodi a nou mande polisye yo. Gade sa k ap pase nan lemond. Lè pèp nan lemond soulve, polisye pa konn drese anfas popilasyon. Polisye ap pwoteje popilasyon. Dayè se wòl li, sèvi e pwoteje. Jodi a nou di polisye yo, sispann fè represyon sou popilasyon an. Se nan katye popilè yo nou rete. Se nan mitan pèp la nou rete. Demen, 7 fevriye 2021, la fen manda de Jovenel Moïse. Nou di direktè jeneral lapolis la, daprè lalwa sou lapolis la, di lapolis la pa ka egzekite lòd manifèsteman ilegal. Jovenel Moïse e premye minis la pa genyen pou yo bay polis la lòd epi ke pou direktè polis la egzekite yo. Nou mande pèp ayisyen an, jan ou wè inite sa fèt la, fòk gen yon inite solid ki fèt nan mitan pèp la. Pou gen yon solidarite ki fèt nan mitan pèp la, tankou sa fèt jodi a. Kanmarad Mèt Morin te an difikilte, pèp ayisyen solidè avè l. Devan radyo RCH 2000, pèp ayisyen solidè avè l. 42, majistra Youri Chevry, ki se yon potorik gason, ki goumen sou kote pèp la, an difikilte, pèp ayisyen solidè avè l. Nou p ap twò long. N ap fini pou nou di polis la, PNH la, m p ap pale de lepolis, m ap pale de lapolis nasyonal ki pèp la te goumen, li di, aba lame a, ban m kò polis la, paske l te kwè ke polis la ta pral ranpli wòl li, servir et protéger. Nou nan moman difisil, e nan moman difisil sa a, nou fè apèl a tout polisye ki konsyan ke yo se pitit pèp la, yo gen responsablite pou yo garanti sekirite a pèp ayisyen, kèlkeswa kote pèp ayisyen ye sou teritwa nasyonal la. M ap fini pou m di, men nan men, kenbe men pèp ayisyen, nou goumen anpil, nou rekonèt, nou goumen, detèminasyon nou, bravou nou, ke nou salye kouraj nou, fò nou kontinye goumen. Demen, 7 fevriye 2021, nou pral nan yon lòt dinamik, yon lòt reyalite, nou prale nan yon tranzisyon de ripti. M pral pase lapawòl, gon swit, kanmarad Arodon, kòm se menm FND a, te vle ajoute nan menm linye a, m ap pase l lapawòl epi toutswit, se kanmarad André Michel ki pral pran lapawòl. Viv pèp ayisyen! Viv lit popilè! Viv viktwa final! E pou nou responsablite nou jodi a. Pèp ayisyen an difikilte. Se pou nou akonpaye pèp la nan tout moman difisil ke l ap travèse. Viv pèp ayisyen, viv demokrasi, viv lit pèp la. Mèsi. N ap denonse machin represyon an. Depi lè l te deklannche a, li te konn, li pa t konn atake lidè politik yo, dirijan politik yo. Li te konn mache pran militan yo. Men depi semèn nan, yo kòmanse. Yo soti nan Nenel Cassy, e depi maten, y ap chache tankou epeng ti tè majistra Youri Chevry, san n pa konnen ki zak li fè. Ki krim li komèt? Ki vòl ke l fè? E n ap mande popilasyon Plato Santral la imedyatman, imedyatman, paske Youri Chevry soti nan Plato Santral, espesyalman nan vil Mibalè. Nou mande moun Mibalè yo fè tann kounye a. Moun Pòtoprens yo, moun kote majistra Youri Chevry sot pase katran l ap sèvi yo, se te yon sèvitè ki te mete l o sèvis e alekout. E y al lakay sivil. Nou denonse sa. E nou mande pèp ayisyen an kounye a bloke anwo, bloke anba. Bay anwo, bay anba. Plato Santral dwe debou kounye a pou n montre majistra Youri Chevry ke nou avè l la. Ke nou avè l la, e nou konnen ki travay sa fè. E nou di ansanm, ansanm nan sektè opozisyon an, demen, majistra Youri Chevry e tout lòt militan ki nan mawon yo, yo dwe retounen lakay yo e kesyon Jovenel Moïse la pou l fini yon fwa pou tout e pou tout prizonye politik libere, se pou nou jwenn liberasyon ke n ap chèche depi tout tan. Mèsi anpil. Trè byen. Senatè Youri Latortue sot salye e remèsye dilijans diskisyon k ap fèt nan nivo Kongrè ameriken, Sena ameriken sou kriz peyi Dayiti a. Anpil nan lidè opozisyon yo, sitou Mèt André Michel toujou di l, Ayiti se yon peyi souvren, se yon peyi endepandan. Sepandan, nou p ap viv ann otarsi. Ayiti se manm fondatè yon pakèt gwo enstitisyon entènasyonal, notamman lè Nasyonzini. Enben, nan kad rezolisyon Nasyonzini, genyen de rezolisyon ki pale de dwa e devwa denjerans. Dwa devwa denjerans lan, li di, lòske genyen yon pèp, yon popilasyon ki an danje, fòk lentènasyonal dans son ensemble, fòk peyi ki di y ap fè demokrasi, yo pote asistans avèk pèp ayisyen an. Enben, priz de pozisyon Kongrè ameriken an jounen jodi an, byen evidaman nou salye l, men nou kapab di, au regard du droit international, pou moun pa di ke nous autres dans l'opposition, lorsque c'est en faveur nou, nou aplodi. Non, nou kwè, il y va de la crédibilité de la communauté internationale, il y va de la responsabilité des États-Unis pou ke yo pwononse yo, pou ke yo pran pozisyon an favè pèp ayisyen an. Il ne s'agit pas pou ke yo pote on sipò bay lopozisyon. Non! Nou genyen on peyi, nou genyen on popilasyon, nou genyen on pèp ki objè de tout britalite. Nou anfas on rejim despotik, on prezidan de la Repiblik ki son hors la loi. Ayiti, depi dezyèm lendi mwa janvye 2020, se pa on demokrasi. Se on diktati, piske se on sèl moun ki deside au vu et au su de tout moun. Donk, nou swete, apre Kongrè ameriken an, lòt peyi ki yo menm toujou ap defann les droits humains, le respect de la démocratie, y ap anbwate le pas. Paske nan kèk moman ankò, se pral fen manda konstitisyonèl Jovenel Moïse ki pa deside kite pouvwa a. Donk, lentènasyonal dwe mete yo ansanm avèk pèp ayisyen an pou fè respekte la konstitisyon ayisyèn, men sitou pou fè respekte le dwa entènasyonal, piske Ayiti kòm peyi ki pati, ki siyatè de yon seri de konvansyon, enben menm jan nouvèl administrasyon amerikèn nan, yo di halte la, c'en est assez au Yémen, kote genyen yon gè fratrisid, kote moun yo ap mouri, enben se la menm sitiyasyon an Ayiti. Avoka mouri, senp sitwayen mouri, nou ap viktim anba kidnaping, enben fòk lentènasyonal, fòk le concert des nations dans son ensemble di halte la pou ke yo favorize la mise en place d'une transition de rupture pour une nouvelle Haïti. Mèsi. Ok, ok. Plizyè moun ki la, genyen senatè Youri Latortue, genyen Mèt André Michel, genyen ansyen senatè John Claude Joseph, ansyen depite Alphonse Benoît, genyen ansyen depite Serge Jean-Louis, genyen Guillaume Montigé, genyen René Civil, genyen Mes chers amis, Pou le moman, se Mèt André Michel ki pral pran lapawòl. Mes très chers compatriotes, pèp ayisyen, aswè a, konferans de près sa, se yon konferans de près istorik. Ou wè ladan ni l'ensemble des composantes de l'opposition, soti nan direksyon politik opozisyon, pase nan Tèt Ansanm, rive nan FND, pase nan tout gwoup politik yo, yo tout mete ansanm pou fè konferans de près aswè a. E nan non yo tout, nan non Sektè Demokratik e Popilè a, tou òganizasyon m ladann nan, mwen felisite tout sektè nan peyi Dayiti, Paske jodi a, nan peyi Dayiti, pa gen okenn sektè ki pa pran pozisyon. E li klè ke dans les heures qui viennent, c'est-à-dire demain, 7 février 2021, manda konstitisyonèl Jovenel Moïse fini. Misye gen dwa fè yon kriz kadyak si l vle. Li ka sote ponpe. Misye ka tye tèt li si l vle. Se son affaire personnelle. Men demen, 7 février 2021, c'est la fin de son mandat constitutionnel. Et je veux m'adresser à la police, à Monsieur Léon Charles. Et c'est l'avocat qui parle. Monsieur Léon Charles, tande byen, Léon Charles. Ou se chèf lapolis. Ou gon responsabilite pa rapò a sitwayen k ap manifeste pou egzije respè konstitisyon. E nenpòt polisye ki aksepte tonbe nan represyon, tire sou moun pandan popilasyon an ap manifeste pou fè respekte konstitisyon sa a, polisye sa a, y ap retire l nan lapolis, y ap jije l, y ap kondane l, l ap pase tout vi l nan prizon, l ap pèdi fanmi l, l ap pèdi madanm ni, l ap pèdi pitit li, e l ap regrèt sa tout vi l. Malè a yon polisye ki aksepte rantre nan represyon pou Jovenel Moïse ki gen manda l fini. Fò yon polisye pa ta entelijan anpil, fò pa ta entelijan ditou, fò ta egare nèt pou ta aksepte al fè represyon pou yon pouvwa manda l fini. Nou denonse sa k sot pase avèk Mèt Morin. Atak ki fèt sou Mèt Morin, jounalis RCH 2000.